Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Ou sou platfòm pa w la ki se Grandans M Fèt avèk zanmi w James Stephen, prezantatè Grandans M Fèt. Jodi a la, nou lan zòn Ladig, nou vin prezante w yon moniman istorik ke anpil moun dan la Grandans pa janm konnen. Ke anpil moun k ap viv de lwen ki ta anvi wè moniman sa. Ebyen jodi a la, se pou rezon sa nou vin nan zòn nan. Jis pou n vin fè w wè mèvèy sa. S on moniman m kapab di ki izole. Anpil moun nan vil la pa janm voye je sou li. E se pou rezon sa, zanmi nou James Stephen vin fè nou dekouvri fò sa ki sitiye Ladig, zòn Jeremi. N ap avanse nan wout la pou n rive kote fò a ye a. E malgre wout la difisil, men kanmenm n ap avanse. Waw, sipriz! Nòmalman, nou Ladig. Nou vin fè w dekouvri yon fò. Yon fò kote ke ki gen anpil anplè. Men, anpil moun pa janm konnen fò sa. Gen moun k ap viv lan vil la ki pral sezi wè fò sa. Men, yo pa janm pale de li. Nòmalman, Grandans M Fèt vini pou fè w vin viv mèvèy sa. Yon mèvèy kote ke w pral kontan. Nòmalman, n ap avanse pou n fè w viv bèl fò sa. Rete pasyan, ann avanse. Yon fò ki izole, men li chaje anplè. E li sitiye tou prè rivyè Grandans lan. Pa gen moun Jeremi ki janm pale de li. Ebyen, se pou rezon sa, m vini pou m vin fè nou esplore bèl fò sa ki sitiye Ladig. M kapab di w, gade bèl peyizaj, gade kote l sitiye l gen bon jan van. Se youn nan mèvèy yo minimize. Gade kijan li gen yon gwo pye bwa ki blayi k ap fè laviwonndede sou tèt li. Malgre tout difikilte, gen moun ki di pa avanse paske lye sa s on lye mistik. Nòmalman, mwen di kanmenm fòk mwen vini paske sa ke m vin regle a se vin montre moun yo bèl moniman sa. La nou wè devan l li fèt, li gen yon fòm won. Epi devan l gen yon bèl espas m te kapab di ki s on twou men li gen wout ladan. Men lè m fè yon ti avanse, n ap gade nou wè pyebwa pouse e nan mitan fò a, li monte anlè. Epi li al blayi, l ap layite kò l, l ap simaye bon jan van nan tout zòn nan. Moun nan zòn yo di, te gen espas kote ki gen gwo kòd pou ka desann. Lè n ap gade anba twou a, li gen de faz. E li gen yon faz kote ke li gen yon wout e sou bò goch, li gen yon wout sou bò dwat. Daprè tout esplikasyon e ansyen nan zòn yo, yo di fò a gen wout anba l. Li gen wout ki soti e nan fò Sentelèn nan. Menm wout sa pwolonje, li ale nan fò Lapwent la. E kote ki e semèn ki te pase yo, mwen te prezante nou fò Lapwent lan. Byen antandi, tout fò yo relye. Listwa fè nou konnen fò Ladig la, lè Gwoman te konn vin fè batay avèk blan franse yo, se la li te konn vin kache. Nan menm wout sa, li pwolonje, li ale diferant kote. E epi devan, w ap wè mòn ki rele mòn Gwoman pi wo a, gen wout e ki soti Lontwou, ki soti nan fò sa. Se la, lè batay ap fèt avèk blan franse yo, e se la nèg yo te konn pakouri e sou tout laliny. E yo menm di, Gwoman te gen yon ti kay ki te fèt bò rivyè Grandans lan. Paske lè ke li desann soti di kote de Fon Kochon pou l vin fè batay nan vil Jeremi, se nan zòn sa a li te konn etabli. Gen anpil bagay ke nou ta dwe konnen. Men, e nan mond ke n ap viv la pou le moman, e yo pa fokis sou e ansyen sit touristik yo. E moun yo pa menm e montre timoun yo. Yo pa menm e panse de listwa ki te konn pase yo. Men tonbo Gwoman te antere jiska no jou li la e nan Fon Kochon. Nou gen pou n ale e pou nou al fè w wè tonbo sa. Paske yo di m li s on lye ki byen sekirize. Kanmenm n ap rive nan zòn nan. Fò sa yo, yo ta sipoze gen anpil enpòtans. Se paske Leta nan peyi m e pa konn envesti. E fò yo nan lòt peyi, yo gen anpil enpòtans. E touris toujou vizite yo. Bèl lye sa, moun pa ta sipoze pè l pou y ap di se lye dyab li ye. Men nòmalman, si ke yo te met estrikti ladan, yo t ap jwenn moun ki soti byen lwen diferant peyi e vin esplore fò sa. Paske fò sa yo fèt depi lè blan franse yo te sou tèritwa Ayiti a. Nou ta sipoze esplore yo, nou ta sipoze e reyamenaje yo. Men se pa sa ki lan tèt e otorite k ap viv nan peyi a. Moun ansyen yo, daprè mwen menm, yo te konn plis panse. E gade kote yo etabli yon bèl fò. Ladan gen yon gwo espas tè ki vid jiskaprezan. E ladan ou jwenn bon jan van. E jan m di n nan, li tou prè yon rivyè. Byen antandi, nou pa konnen si li gen yon wout ladan pou soti nan rivyè a. M pral fè w viv e kèlke minit avèk yon peyizan ki m fè yon ti entèvyou ki ap pale m kijan ansyen grann li yo, gran paran li yo te konn pale l e kisa ki te nan zòn nan, paske zòn nan pa t debalize konsa. Te gen plis estrikti. L ap esplike nou men kisa ki te genyen, men kisa paran li yo te konn di ki te gen nan zòn nan, men kisa blan franse yo te konn fè e nan zòn sa. 1889, epi y ap, m leve la, epi lè m leve, epi m jwenn moniman, epi y ap esplike m kisa k moniman. Pi gran ap esplike m kisa k moniman. Mwen la se gran, yo se gran blan franse ki te konn vini, ki konn, moniman sa se pou, e te pou yo l te ye. Ki te konn travay ladan yo, epi se yo menm ki te konn tire kanno, a vle di se yo menm yo te konn di, mwen ki te konnen fè yon seri de travay ladan yo. A vle di lè ou tande yo di w ke franse ap okipe yon seri de kote, se te pa rapò de moun sa yo, se te moniman sa yo ki te okipe tout bagay sa yo. Epi depi nou leve nou jwenn moniman sa yo epi nou konsidere yo kòm yon moniman ke nou p ap janm lage kòm timoun. E nòmalman, sa konfrè a di a, se evidaman, paske nou wè moniman sa yo, yo pa ba yo enpòtans. Anpil timoun vin pa konn istwa peyi a. Anpil timoun pa fè rechèch. Ebyen, se nan lide sa tout sa ki gen nan peyi a, nou prè pou n fè w viv li. Èske w kapab di m kisa grann ou te konn di w ki te konn gen nan zòn nan? Paske sanble se yon zòn ki vrèman mistik, e nòmalman, menm lè w ap antre ladan, w oblije pè l, paske yon twou, ou wè e san tresayi ladan. Kisa ki gen konsa, frè m? Se trè byen. Monchè, depi m leve nan zòn nan, mwen se te, zòn nan te konn gen anpil kann ki te leve. Se te yon pyès kann, mwen menm lè m leve, yè m leve, se te yon pyès kann ki te konn moute al bò dlo anwo isi, sou Twou Debouyi. Lè m leve, se te sa ki te gen nan zòn nan. Kounye a lè w leve, epi pyès kann nan, epi moun yo te konn bay, yo koupe, yo moulen, te konn gen moulen tout devan sa, epi y ap bay. Men pou mwen, mwen kounye a k ap pale la, m ap pale avè w la, pa gen bagay sa ankò. Kounye a tout moun chwazi kounye a la, yo fè afè yo, epi pa gen bagay sa ankò ki fèt kounye a la. Ebyen, zanmi m, ba moun yo non, ba moun yo non, paske nòmalman, nou vin nan zòn Ladig, ou ta sipoze ba moun yo non. Non pa mwen se Ilfok Michel. Ok, Ilfok Michel. Ok. Nou voye yon gran salitasyon pou tout moun k ap koute nou di kote Etazini, Lafrans, Kanada, e dot peyi ankò san ke nou pa bezwen site. E moun ki sou tèritwa Ayiti a, ki ta renmen konnen kèk kote nan peyi a, se sa k fè travay la, nou toujou ale trè lwen pou n fè w viv kèk bagay. E lè sa, gen moun ki anndan peyi a, gen anpil kote yo pa konnen, yo ta anvi vizite, gras a nou menm k ap fè yo viv kèk kote, m espere ke efò sa gen anpil moun ki pral vin fè de dekouvèt la. Pou sipò, nou kapab kontakte Grandans M Fèt pa WhatsApp nan nimewo sa ki se 31 29 34 83. Pou tout sipò, nou kapab kontakte Grandans M Fèt nan nimewo sa pa WhatsApp ki se 31 29 34 83. Pi gwo mèvèy la, se paske li tou gen yon gwo pyebwa k ap simaye bon jan van depi lè w ap antre nan fò a. Ou santi ke w ap viv trè kalm. Ou santi ke ou nan yon paradi. E nòmalman, se yon fò ki ta sipoze restore. Zanmi mwen yo, mwen renmen nou anpil, se sa k fè m toujou prè pou m pote tout bèl ti videyo sa yo pou nou. E m konnen k ap vrèman fè nou plezi. Yon sèl fason ou kapab sipòte n pou lemoman se abòne avèk chanèl la. Pou w abòne avèk chanèl la, peze dwèt ou sou bouton s'abonner a epi ti klòch notifikasyon an, pa bliye klike sou li. Lè sa, tout videyo ke nou lage w ap kapab vin jwenn li dirèkteman sou telefòn. M ap di babay tout moun, n a wè nan yon pwochèn videyo. Se te zanmi pa nou, James Stephen, Grandans M Fèt.